Bonjou tout moun, mwen se Milady Auguste, direktris adjwen nan zafè literati sante, aksè ak rechèch nan EHCC. Bonjou, mwen se Guy Jean, manadjè nan EHCC e mwen se yon CAC tou. Guy, kisa CAC la vle di? CAC vle di Certified Applicant Counselor pou MASF. Sa vle di, mwen se moun ki ka ede w fè aplikasyon pou MASF. Nou pral antre an detay nan MASF lan talè, men anvan sa mwen ta renmen ke nou esplike moun ki ap gade nou yo poukisa n ap fè seri videyo sa yo. Donk di m Guy, èske w konnen sa literati pou zafè sante ye? Èske se enfòmasyon sou sante? Wi, nou ka di sa. Literati pou sante se kapasite yon moun genyen pou li jwenn, konprann, epi sèvi ak enfòmasyon sou sante pou pran bon desizyon konsènan sante l e ak fanmi l. Li gen ladan l aspè pèsonèl ak òganizasyonèl, sa vle di moun yo bezwen kapab jwenn ak konprann enfòmasyon sou sante, pandan ke òganizasyon yo dwe bay enfòmasyon ki fasil pou yo konprann ak itilize. Sa vle di ke yon nivo literati sante ki wo enpòtan anpil pou bon jesyon swen sante, pi bon rezilta sante, epi pou diminye depans swen sante yo. Egzak, se pou sa nan EHCC nou deside fè yon seri videyo pou bay enfòmasyon sou zafè sante, e n ap kòmanse enfòmasyon sou MassHealth. Donk, Guy, èske w ka eksplike sa MassHealth lan ye? Nan Massachusetts, Medicaid ak pwogram asirans sante pou timoun yo mete ansanm pou fòme yon sèl pwogram yo rele MassHealth. Manm MassHealth yo ka gen aksè ak vizit lakay doktè, medikaman sou preskripsyon, sejou lopital, ak anpil lòt sèvis enpòtan. Se sa. E pou nou ede nou konprann sa MassHealth lan ye pi byen, nou pral fè yon seri videyo ki pral ba nou detay sou kòman aplike pou MassHealth, benefis yo, e tout kalite lòt bagay. Donk, Guy, èske ou ka di nou kiyès ki kalifye pou MassHealth? Pou yon moun elijib pou MassHealth nan Massachusetts, ou sipoze, premyèman, viv nan Massachusetts. Dezyèmman, gen sitwayènte ou oswa yon estati imigrasyon ki satisfè kondisyon yo. Twazyèmman, ou dwe kalifye sou baz finans pou w ka jwenn MassHealth, Health Safety Net, oswa Children's Medical Security Plan. Katriyèmman, pou detèmine si w satisfè kondisyon finansye yo, MassHealth ap pran an konsiderasyon, 1 Revni brit modifye ou genyen, yo rele sa MAGI. Dezyèmman, kiyès ki nan fanmi ou ki fè pati de ka yo? Mwen konnen gen anpil moun ki ap mande tèt nou yo, lè n ap pale de kondisyon finansye, sa sa vle di egzakteman? Eben, revni brit modifye a se metòd MassHealth, pwogram Medicaid Massachusetts la, itilize pou detèmine kalifikasyon finansye pou pifò moun ki gen mwens pase 65 an. Metòd sa a aplike tou pou Massachusetts Health Connector pou detèmine kalifikasyon pou Connector Care ak kredi taks sou Prime Asirans. Yo konpare revni brit modifye chak moun ak nivo povrete federal la pou detèmine kalifikasyon pou diferan pwogram MassHealth yo. Kontrèman a Connector Care ki konsidere revni ou pou tout ane an, MassHealth itilize revni ou genyen chak mwa pou ou ka detèmine kalifikasyon. Pa egzanp, gen plizyè pwogram MassHealth ki gen limit revni brit modifye diferan pou fanmi yo, ansanm ak lòt kondisyon kalifikasyon men kèk egzanp. Premyèman, timoun ki poko gen 19 an ak revni brit modifye ki egal oswa pi ba pase 300 pousan nivo povrete federal la. Dezyèmman, jèn adilt ki gen laj ant 19 a 20 an ak revni fanmi brit modifye ki egal oswa pi ba pase 150 pousan. On lòt egzanp ankò se pou adilt ki antre 21 a 64 an, paran oswa moun ki ap pran swen lòt moun e ki gen on revni brit modifye ki egal ou oswa pi ba ke 133 pousan povrete federal lan. Epi nou gen fanm ansent tou, oubyen oswa moun ansent avèk revni brit modifye ki egal oubyen ki pi ba ke 200 pousan lan povrete federal. Chak nivo povrete federal, sa yo rele FPL lan, koresponn a yon kantite lajan ke moun nan fè. Donk, n a pral montre nou yon ti tablo pou nou eksplike nou pi byen. Pa egzanp, yo montre w si yon moun fè 15 000 dola pa mwa. Donk, sa vle di ke li koresponn a 100 pousan lan nivo povrete federal la. E nan menm tablo sa, n ap toujou wè, Lòt egzanp, pa egzanp, si yon moun li fè 30 000 dola pa mwa, sa vle di ke li koresponn a 200 pousan lan povrete federal lan. Donk, tablo sa, se sa ki ap ede moun yo pran desizyon pa rapò avèk kalifikasyon pou diferan plan MassHealth yo. Donk, e li depann de diferan kategori moun. Sa vle di, si se on moun ki ap viv lan kay la, si se de moun oubyen si se twa moun. Guy, kòman pwosesis aplikasyon an ye egzakteman? Pwosesis lan fasil. Ou kapab fè l an liy oswa w ale yon kote ki sètifye pou fè aplikasyon an pou ou. Lè ou ale kote yon sètifye, ou dwe mache ak tout dokiman. Èske w ka di nou on ti kal plis ki dokiman moun yo sipoze pote? Premyèman, w ap gen bezwen yon prèv idantite. Dezyèmman, prèv revni. Twazyèmman, prèv imigrasyon. Katriyèmman, prèv adrès. E, si ou pa gen prèv adrès, gen yon fòm ki rele Affidavit to Verify Massachusetts Residency ki ap aji nan plas prèv adrès. Kounye a, lè ou fin pote tout dokiman sa yo, avan ke CAC la kòmanse fè pwosesis aplikasyon yo, li gen yon fòm l ap fè w siyen pou l ka ba w otorizasyon pou l fè aplikasyon an pou ou. Donk, ou ka eksplike nou yon ti jan plis sa k ap pase menm lè moun nan fin pote dokiman, lè CAC la li fin ranpli enfòmasyon yo, donk sa k ap pase apre sa? Apre, CAC la ap di w men pou kisa w kalifye. Ou kapab kalifye swa pou MassHealth Standard, pou MassHealth Limited, MassHealth Care Plus or Family Assistance. Mèsi Guy pou tout presizyon sa yo. Jan nou wè la, si nou t ap pran tan nou pou nou detaye tout enfòmasyon sou MassHealth, li t ap pran nou anpil tan. E nou pa ka fè l nan yon sèl videyo. Donk se pou sa ke nou pral pote plis videyo pou nou, pou nou eksplike nou diferan plan ki lan MassHealth yo pou diferan kategori moun. Rete branche, abone nou sou paj YouTube EHC, paske chak dènye mèkredi nan mwa a n ap pote nouvo videyo pou ou. Epi pa ezite ale sou sit entènèt EHCC a pou plis enfòmasyon. Pa bliye nou ka pase lan EHCC chak lendi a chak jedi ant 9 è e 5 è pou nou ka fè enrollment. Mèsi paske w te pran tan w pou gade videyo sa. Pa ezite pataje l ak zanmi w ak fanmi w e n ap wè w trè byento.